Hey guys, Give Entrepreneur, kòman w ye? Si w ta yon moun ki pral Brezil, si w gen viza Brezil nan men w, ou gen plan pou al Brezil nan jou yo, oubyen ou gentan rive Brezil ou pap travay, videyo sa se pou ou. Mwen vin pataje ansanm avèk ou vil ke ou ka al Brezil, menm lòske ou pa gen moun twòp, depi w ta gen yon posibilite ou ka gen lajan yon mwa kay, m ap ba w referans, e se si ou mèt ekri anba videyo sa, pou nou kapab oryante w kote ke w ap rive Brezil w ap travay. Premye vil la se Bento Gonçalves nan Rio Grande do Sul, Porto Alegre. Ok? Vil sa li gen de konpayi, tankòm JBS, sa yo rele JBS la. Li gen de konpayi tankòm Nicolini e tant d'autres ankò. E mwen menm mwen gen de moun ke chèf travay jiska prezan, ke nou an kontak, nou kapab oryante w pou travay depi w vle. Paske lè w rive pou pa rete san travay. E zòn sa m ap pale w la, se kote si w rive, w ap travay epi w ap kapab, non sèlman w ap travay pi vit, epi w ap kapab aprann tou si w se yon moun ki renmen aprann. Paske nan Porto Alegre, nan Bento Gonçalves, non sèlman gen yon Senai ki se yon lekòl pwofesyonèl, yon lekòl, yon inivèsite kote ki bay kou pwofesyonèl, ki pa two chè, mèt di w leta peye. Gen yon lòt inivèsite ankò ou kapab antre, depi w pase egzamen an gratis, w ap etidye. Epi gen anpil lòt kou bay pwofesyonèl ki se prive kote w ap peye yon ti kòb ki pa twò chè. M panse si w ap travay w ap kapab peye yo, k ap ede w anpil. Sa mwen garanti w sa, si w fè chwa de Bento Gonçalves, w ap rive travay rapid nan moman. Dezyèm vil m ap oryante w se yon vil ki rele Apucarana. Nan Apucarana, li difisil pou rive Apucarana, li nan Paraná apre Curitiba, Londrina, ou jwenn Apucarana ki antre Londrina e Maringá. Vil sa, li trè difisil. Li trè difisil pou rive nan Apucarana pou pa travay. Ok? Li trè difisil pou rive nan Apucarana pou ta rive nan Apucarana pou pa travay. Paske poukisa? Paske se youn nan vil kote ke moun yo, yo trè emab, yo trè konpreyansif, yo ede moun tou. E gen de òganizasyon ki la, ki pou ede moun, gen kontak, kèlke kontak m kapab ba ou si w al Apucarana, si w rive, ou gen dwa w ap jwenn Brezilyen menm ki gen òganizasyon ki ap prè pou ede w, non sèlman ede w fè pyès, epi ede w si w poko ap travay pou ede w avèk kesyon manje, menm kesyon ede w peye kay oubyen kèlkonk chèche travay. W ap travay kanmenm pou sòti tèt ou, apre sa ou menm ou kapab pran kap ou pou w al chwazi al kote ou vle. Lè w fèk rive nan yon peyi, ou vrèman bezwen sa. Premye bagay ou bezwen nan yon peyi se travay. Premye bagay. Paske se travay ki pral fè w peye bil ou, se travay ki pral fè w otoritè, se travay ki pral fè w kòmanse vize rèv ou pou kapab sòti tèt ou al kèlkeswa kote ou vle a. But, m ba w 2 vil sa yo. An atandan, si w ta bezwen lòt vil, m ap ba ou, men pou m pa fè videyo a twò long, 2 vil sa yo m ba w la ki se Bento Gonçalves, sou anlè, anndan, ki se sou Porto Alegre, Rio Grande do Sul, tou pre Caxias do Sul. M panse ke se youn nan vil, si w ladan l w ap kapab travay trè rapid, w ap jwenn travay. E se si ou p ap bezwen pale lang lan, ou p ap bezwen fè twòp efò paske gen konpayi ki pa menm bezwen pale lang lan, gen moun k ap tradui ladan yo. Men se son de konpayi, apre ou fin pran zèl ou, fin pouse zèl ou, ou kapab sòti, ou al chèche lòt travay, ou al aprann metye, fè menm jan avèk anpil moun ki fè l konsa. I love you guys, Give Entrepreneur, kontinye abòne, pataje, epi pou lòt videyo. Ok.